Motivasyon! Motivasyon! Bonswa a tout super fan Hero Magazine yo. E chak mwen moute sou chanèl sa, mwen gen devwa pou m salye nou. San nou, travay la t ap bèl men li pa t ap joli. E ou menm ki potko abòne, fè sa, pataje, kòmante, like. Deja nou remèsye w. Nou pati. Pafwa nan lavi gen de bagay ki konn rive w. Ou konn ap poze tèt ou kesyon, pouki se mwen? Poukisa m pa janm gen chans nan lavi? Men san w pa rann kont, sa ki rive w jounen jodi a, se yon leson pou ou demen si Dye ve, pou konn kijan pou w abòde wout lavi a. Tonbe nan yon chemen pa vle di ou p ap fè l. Men li vle di lè w ap fè l yon dezyèm fwa ou fè l avèk prekosyon. Zanmi m lavi souvan pa defini jan w vle l la, men se jan w travay la lavi a pral defini pou ou. Si w vle rive jwenn rèv ou yo pi rapid, ou dwe abòde sa pou w abòde yo avèk pasyans. Lè w itilize pasyans nan lavi w pa vle di w ap retade. Men se lè w pa kòmanse ditou, se lè sa ou p ap rive jwenn rèv ou yo. M konseye w piga w dekouraje, si w wè jodi a se tonbe leve. Si w wè jodi a ou pa janm ka fè yon gwo pa, chak ou fon pa ou tonbe, men piga ou rete atè a. Paske lavi pa janm fasil. Lavi pa janm fasil pou moun ki ap goumen vra si w pa deside goumen. E minm ke w wè y ap pale mal, y ap imilye w jounen jodi a. Pran yo avèk kouraj paske demen si Dye ve ou genyen pou leve tèt ou. Jounen jodi a si y ap imilye w se paske ou pa gen anyen. Men m konseye w pa janm sispann avanse. Malgre antouraj ou vle dekouraje w, malgre zanmi w p ap avanse, ou menm konsidere w avanse nan wout lavi a. Pa kite lapli, van dezespwa k ap soufle sou lavi w fè w dekouraje avèk rèv ou yo. Zanmi m, m konseye w pa janm sispann reve e pa janm sispann bouste lavi w. Si jodi a w te fè 1, demen si Dye ve bat pou fè 1 edmi. Paske lavi a pa fasil. E ti pa ti pa, w ap rive jwenn rèv ou yo. Wi nou menm jenn ayisyen, nou konnen n ap viv nan yon peyi, malgre solèy lespwa toujou vante sou peyi nou, men otorite nou yo pa ba nou opòtinite pou nou pase. Nou swete nou kenbe la, pa lage randevou pou yon lòt videyo.